Men yo gentan ap kraze yo pase yon fil. Semèn pwochèn, yon fil pou yo pase ankò. Sa se sa e Teleco, kamèn tiyo potko pase. Ou dakò? M dakò, wi. Bon. M panse ke li lè pou nou kòmanse reflechi. E jan m di w lan, se sa ki fè nou. Se sa k M dakò avè w, men èske se pa chak moun nan sektè pa yo? Byen antandi. Ou menm ou nan sektè mizik la. Byen antandi. Se sa k fè, Carlo, m fè yon ve ke m pa vle antre nan politik. M pa vle antre nan politik paske m panse ke nan pozisyon m ye a, lè m pale gen anpil moun k ap gade, lè m ap jwe gen anpil moun konn prezan, m panse ke nan jan m ye a, m ka ede peyi a nan jan pa m. Wi, men èske ou ka jwe yon leadership nan mond mizikal sa? Paske kòm tu as dit tout à l'heure, ou renove konsepsyon de mizisyen an, ou renove konsepsyon d'orchestre, e ke ou fè bagay la tounen yon biznis. Men sa se envolontè. M plis enterese nan jwe yon wòl kòmsi pou m satisfè a tèt mwen, pou m ede, pa o nivo kòmsi Micky se yon gwo bagay, se mwen ki fè mizisyen ap fè lajan, se mwen ki vin avèk twa bagay, se mwen ki fè plis moun, oubyen se mwen ki konn anime, ça ne m'intéresse pas. Comme je te dis, c'est un travail pour moi. Sa ki enterese m, se pou m ta sèvi avèk siksè m jisteman, avèk sa m ap fè a, pou m patisipe nan devlopman peyi a san m pa bezwen antre nan politik, paske politik la gen danje ladan l, danje, danje de mò. Èske, m pa konnen non, m bliye gon moun ki di m konsa ke vous animez des œuvres sociales. Èske se vrè? Wi, bokou, bokou, bokou. Nou fè bagay sa anpil. E m pa sanble sa, m se yon moun ki pa ti mal okipe a fè videyo pou sida, pou n, wi, pou nou yon ti jan dirije jèn yo, fè yo konnen ke sida a pa bon, yo gen yon chwa yo ka fè. Jisteman, mizik la te rele Knowledge is Power, e konesans se pouvwa. Konesans se pouvwa, sa vle di ke sida a la, se vre, men w gen yon chwa ou ka fè. Ou ka pa vle pran l. Pou pa vle pran l la, se yon sèl bagay ou ka fè. Safe sex. Sa vle di, lè w ap fè ti afè w, reziyen w, lontan n pa t konn di sa klè konsa, kounye a reklam fèt, se mete kapòt. Wè, nou fè bagay sa, se yon bagay ki enpòtan. Paske ou gen yon popilasyon kounye a la ki ravaje pa le sida. Wè, ke petèt m ap pale de sa avè w kounye a la, ki dènye fwa nou santi ke gon mobilizasyon ki fèt nan peyi a, vreman ke. Chak fwa se jounen mondyal sida. Ou konprann? Wi, jounen mondyal sida, nou pale de sa, oubyen lè kanaval pral rive, nèg bezwen sponsò, w al kote kapòt pran tè, men se dèyè kòb la yo pa dèyè defann sida non. E sida se youn nan pi gwo kòz de mòtalite ki genyen. Oh, dans le monde, pratiquement. Dans le monde. E nou ede, pa egzanp, lopital, je crois que c'est l'hôpital de l'Espoir, c'est ça? De la commune, excusez-moi, hein, l'hôpital de la, bon, m pa kwè lopital yo nan polemik, hein. E l'hôpital de la communauté haïtienne, nou fè fundraising pou yo, nou fè fundraising pou sélection nationale de football la, nou fè, bon, nou, sa n ap pale de aktivite kote ke nou ta ka pale de yo, puisque yo fèt au grand jour, tu vois. Men pratikman, si n ap pale de èv sosyal, bon, Côte de Fer, wè, se yon pakèt bagay, n al fè Côte de Fer, nou bay tout kòb la, tout, gen tout bagay sa. Men si n ap pale de èv, èv la nou fè l tou lè jou, se dans le quotidien, nan jan w ye. Gen de fwa nou fè èv san n pa bay yon goud, san n pa bay menm yon efò deplase pye n pa fè. Men gen de fwa, yon sourire, yon pwanye de men, li chanje pwoblèm yon moun, paske chak moun gen yon pwoblèm, e gen de moun ki gen pwoblèm ki vreman grav, paske apa ke yo pa manje, yo pa bwè, yo pa jwenn yon moun gade yo, Carlo. Yo pa jwenn yon moun gade yo. Yo atè a, y ap dòmi, yo pa jwenn yon moun gade yo. Lè yo jwenn Carlo k ap pase, Carlo fin pase, l fè bak, li di lamitye. E lavi a, la fò w reziyen w, e pa dekouraje non, tande papa, kenbe la. Nèg sa, misye te gentan ap dòmi pou l leve. Li di, sa k pase nèg sa? Apa misye pase, rele m, li pale avè m. Wi. Ou wè, paske se pa. Menm si w pa ba l anyen. Menm si w pa ba l anyen. Men, di mwen, èske Kafou, m kwè, nan Mon Karmèl, ke ou gen yon bagay yo rele les enfants de Mickey? Wi. Bon, les enfants de Mickey. Se yon òfelina, m kwè. Les enfants de Mickey, fò m di w ke kijan m vin konnen les enfants de Mickey, se apati de yon bann a pye ke yo fè, ki te soti pou kanaval. E yo pran koulè Mickey, yo tou de woz, e depi lò tou m oblije adopte les enfants de Mickey. E si m di w ke, Carlo, m gen tout detay sou les enfants de Mickey, se manti m ap fè w. Paske mwen, lè m konnen les enfants de Mickey, se pitit Mickey. Menm jan Loulou pou m bann a pye, se pitit Mickey. Rara m se pitit Mickey. E Fashion Mate se pitit Mickey. E tout Bebe Lala. Tout moun se pitit Mickey. E se la ankò pou m di w ke èv sosyal la, se pa lè m bay seleksyon an 150 000 goud sèlman. M fè l tou lè jou, m fè l avèk tout moun, paske mwen menm, Micky, apa fòs karaktè ke m genyen, lòt lidè ke m genyen, se kè m. Pi gwo zam mwen. Apre sa, se bouch la. Bouch la, se li kouzi m. Sa vle di, sa avè l, m fè w konprann yon seri de bagay. Ou wè, pa egzanp, si yon nèg vini pou l, mwen m believe menm a zenglendo m ka antre nan men. Zenglendo ap vini, ap di, ban m di w sa k m ap di, tande papi, depoze zam nan, paske m ka konprann pwoblèm ou. Pwoblèm ou se ke peyi a pa ofri w anyen. So relax, Micky se yon miltimiliyonè, Micky pral take care. Ekoute, ou se yon nèg relijye. Bon. Èske w al legliz? Monchè, m al legliz, m pa al legliz tou lè dimanch, paske pandan m relijye a, m fè dè eksperyans kote ke m wè ke tout bagay vin yon biznis kounye a. Legliz vin a 70 pousan yon biznis, gen pastè, se afè kòb yo y ap regle. E lekòl vin yon biznis. Eskize m soti nan afè relijye a, m vle montre w lekòl vin yon biznis. E by the way, m pa mande sa souvan, men m ap mande gouvènman an pou l met yon ti men nan sa. Paske gen moun k ap fè lekòl kounye a, Carlo, jis pou yo ka, yo gentan wè, se pa lekòl la yo wè ke yo bezwen pwofesè, non. Yo gentan wè 50 klas, chak klas gen 40 timoun, chak timoun a 125 dola, epi yo gentan fè kalkil la. Yo poko gen pwofesè, non. Men yo gentan gen kòb la nan pòch yo. Trè byen. Tu vois, alòske kounye a se pou, e menm pwofesè a. Kounye a, si Leta ap bay yon koudmen, se pa yon nivo, paske m konnen ke yo bati anpil lise atravè le peyi, paske m swiv nouvèl. Lè m di nou m pa renmen liv la, m li jounal tou lè jou, epi m swiv nouvèl tou lè jou. M konnen ke yo bati anpil lise, m konnen ke yo bay timoun yon pla cho pa jou, m ap voye yon gwo kout chapo pou gouvènman ki fè sa. Se pa ke m Lavalas, se pa ke m Prevalis, se pa ke m anyen, m pa anyen ditou. Lesansyèl, lè yon bagay bon, fò w di l bon. M wè yo fè kay Site Solèy, konpliman. Bagay sa pa t fèt toutan. Fò m di konpliman. Men, kounye a, pa egzanp, nan domèn edikasyon an, Carlo, m kwè kote pou n ale kounye a, se nan preparasyon pwofesè yo menm. Paske gen pwofesè k ap fè kou epi pa konn sa y ap fè a. Se yon djòb yo bezwen. Lekòl la, sa pa deranje lekòl la, paske lekòl la se yon biznis li genyen, se pa yon lekòl li ye vre. Tu vois? Donk, edikasyon nasyonal fè yon ti antre nan bagay de prepare pwofesè yo. E m pa kwè gen yon lwa pou afè legliz la, pou n tounen sou kote n soti a. Men Micky, monchè, m al Sen Michèl, Fontamara, se la m al lapriyè. M pa al legliz kòmsi m rete Petyonvil, m pa janm antre Senpyè. Ou konprann? Se pa pou anyen m pa antre Senpyè. Èske w al legliz a de moman byen patikilye? Monchè, nan vi m mwen legliz tout tan. Paske sa k legliz la? Legliz la se yon kote pou antre, pou an kominikasyon avèk Bondye. Sa k Bondye a? Gen moun ki di Bondye se yon nèg ki te vini gen 2000 an de sa, gen moun ki di Bondye se yon mistè. Bon, mwen menm, sa pou m kwè. Sa Bondye ye pou ou? Bondye pou mwen, se yon gid. Li ka yon mistè, li ka yon liv, li ka nenpòt kisa. Bondye pou mwen se le byen. Le byen, sa k le byen an, fò w fè yon bagay pou w pa hurt pwochen w, pou w pa fè pwochen w mal, pou w pa fè l du tort. Fò w fè yon bagay pou konsyans ou pa bat ou toulèjou. Fò w fè yon bagay pou w gen rezon. Men sa k Bondye a. Sa vle di ke lè m al legliz, m ale a dè moman byen presi, wi, petèt lè m anvi, oubyen petèt lè m wè gen yon pwoblèm. Men si m di w ke m janm antre legliz, Carlo, pou m mande Bondye yon bagay pou mwen, e manti m fè w. M pa janm mande Bondye anyen pou mwen. Paske jisteman, m konnen si m an kontak ak Bondye, Bondye konn pwoblèm mwen deja. Wi, men èske sa konn rive ke ou fin jwe? Sa se yon bagay yo rapòte m. Ou fin jwe epi olye w antre lakay ou al legliz. Wi, 31 desanm, m fin jwe a 5, 6 è di maten, m pran machin mwen. Tout moun di, mesye, kijan Micky fè, mesye, gade lè l ye, Micky poko dòmi, 7 è di maten Micky ap jwe. Moun yo al lakay yo, yo konprann m al lakay mwen tou, men m al legliz. Men, e lè m ale, m pa ale, m pa fè reklam a sa, m pa di pèsonn sa, m ale, m al chita pou m pran konsyans, pou m di Bondye kontinye gide mwen, kenbe la. E al priye menn. Donk, èske Michel Martelly se yon nèg ki ere? Monchè, e. Ou reponn mwen deja bagay sa, m p ap poze w kesyon ankò, men yon fason pli presiz wè sa. Monchè, m p ap ba w manti. Nan figi moun, m se youn nan moun ki pi ere sou latè. M se youn nan moun ki Jovyal. Jovyal epi pe sousye. Epi se.